Mwen te sou TikTok talè a, blan te akize mwen, l akize manman m, l akize Marc, l akize Maggie, ke se nou menm ki fè Liline ap kite l oubyen kite l. Mwen menm mwen te gentan pwomèt moun yo a 3 zè m ap monte pou mwen defann tèt mwen. Ebyen, mwen pral defann tèt mwen. Li fè egzakteman 4 è kèlke minit. Mwen te gen yon ti pàn teknik, e sa k fè m pa t moute a 3 zè. M ap ekskize tout zanmi TikTok mwen yo. Ebyen, kòm dabitid, Blan pral priye, epi aprè sa pou nou kòmanse. Blan, ou mèt priye pandan ke mwen menm m ap eseye pou m wè si m te ka ajiste kèlke bagay, oke? Pran mikwo a, ou mèt priye e. Priye non, pran mikwo a. Don't worry blan, tout bagay ap oke, oke? Ou mèt pran mikwo a pou priye. Tout bagay ap oke. An chante. Pa Seyè, men m nan men w Letènèl, men pitit ou nan men w Letènèl. Men tout moun yo nan men w Letènèl, kote yo ye a Letènèl. Men tout moun yo nan men w, Ayiti nan men w, Ayiti nan men w. Ayiti nan men w Letènèl. A kounye a, a koule a, a koule a, ap peye tikè pou mwen, m ale nan foutbòl. Koulye a. M konnen, m konnen, m konnen, m konnen, m pa ka ale nan bagay konsa. Koulye a, Koulye a, li bese kraze tout bagay. Seyè, men m nan men w. M poko di pawòl sa nan priyè a. Seyè, men m nan men w, Letènèl, men Ayiti nan men w, men Masè anba nan men w, Ketmeya nan men w, Letènèl, men Ayiti nan men w, Letènèl. Tout vòlè, y arete youn isit la menm, men de isit li fèt. Y arete l. Misye ale Ayiti. E misye ale Ayiti ap mouri. Koulye a, nou de isit li fèt. Misye an prizon isit. Koulye a, y arete l. Misye pouvwa Ayiti. Y arete misye. Letènèl. Y arete misye, m kontan y arete l la menm. E yo, avè tout moun Ayiti yo, ak kraze Ayiti, Letènèl. Blan menm pran tout moun, pran moun yo Ayiti, vin avè yo isit. Koulye a menm menm, koulye a menm menm, blan, e blan, e blan, e blan ki pran peyi, e blan pran peyi, e blan pran peyi a, e peyi blan, e peyi blan yo pa ka rete ladan l, blan yo pa pè lajan, e blan yo pa kite moun yo antre. Ayiti, e pa Ayiti non, li fè moun yo pa antre. Ayiti pa bon, moun yo vini. Ayiti te bon, moun yo pa ka, Ayiti te bon, Ayiti pou nou li ye. Ou pa ka pale Ayiti mal. Ayiti pou nou, Ayiti pou nou. Ayiti pou nou, yon sèl ti dlo, Ayiti pa gen. Ayiti pou nou, Ayiti pou nou li ye. Ayiti pou nou li ye, pa ka pale Ayiti mal. De blan yo voye moun yo ale. Koulye a, pa genyen, Pa genyen, pa genyen, blan pa pè, blan yo pa pè lajan. Blan, priye w ap priye. Lajan, lajan. Sa se pa, se pa priye a. Lè moun ap priye, e pa kretyen yo priye? Mwen gate bagay la nèt mwen. Ah, ou gate bagay la monchè. M ba w fini. Mwen ki gate l, mwen ki gate l. Non, mwen ki gate l. E pa mwen. E pa mwen. Ok. Ale, ale. Di amèn pou priyè a fini. Ale, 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 m fini. Di amèn pou priyè a fini. Ale, fini. Non, fò di amèn pou priyè a fini. M fini, m fini. Di amèn pou priyè a fini. Di amèn. M fini. Di amèn. M fini. Di amèn, frè m. M fini. Di amèn, papa. Ay, bon. Mezanmi, m sot pale a blan talè a, misye di mwen. E pa sa l te di. E pa sa l te di. E m pa ka konn sa pou m kwè, m pa konn kijan pou m kòmanse. E talè a m te nan TikTok, mesye m te di nou, rezon k fè m pa janm moute sou YouTube, TikTok vòlè m. E di l non. M a di w m pa ka di TikTok vòlè mwen. M poko, m poko fini. M pa kè, m a di l. M poko fini, frè m. TikTok vòlè mwen prèske, pou zanmi ki nan TikTok yo nou wè kòman m bizi nan fè reklam pou pwodui tou sa. M vin pa gen ase de tan e pou m moute sou YouTube tankou blan jan mwen te konn abitye moute. E se kounya m pral fè yon ti efò pou m kite youn nan jou mwen nan TikTok yo pou m ka vini avèk nou paske m konnen gen anpil moun ki fè m konfyans youn epi ki renmen chanèl la 2 e nou konnen depi m di yon bagay se sa. E rezon k fè m monte a lè sa a, mwen gen gran frè mwen blan ki akize m. Blan akize m, m pa konnen pou Marc avèk Maggie whatever manman blan, si y ap defann yo, mwen menm m ap defann mwen. Atansyon, m ap defann mwen. E n ap di tout zanmi ki poko follow paj sa a, ou mèt fè sa paske se original paj Wesly Deronette YouTube. Ou mèt abòne kounya epi lè w fin abòne retire l sou pèsonalize mete l sou tout. Avèk sa w ap ka jwenn notifikasyon lè m lage yon videyo oubyen live. Now, avan mwen pale, avan m bay les détails, m pral poze gran frè mwen Blan kesyon avan. Blan, poukisa ou akize m? N ap pale e detay, m ap pale e detay, tout pawòl. E si li mezi di men di l li mezi kraze bagay la, li di l pa gen tan. Pa kite l, li gen tan. E si li pa soti avè m ankò? Si kisa mwen e si li e pa TikTok li ye, e pa TikTok. Sa e nan YouTube nou ye. A YouTube, a YouTube li ye. Li di l pa gen tan a YouTube. Pa kite l. Misye e kè sa li ye map pale pou e kè sa misye ye e misye li ye an bagay e an lòt bagay m pap palel koulè m pap palel koulè a e misye di l pa gen tan pa kitel li pa gen tan e youtube pa kitel misye di li pa gen tan pa kitel misye pa soti avèm ankò. Nan travay li l soti. Ke lè l soti nan travay li l rantre ta. Pa kipe l. E pa pou mwen. Tankou jan Nati a di, e mennen ti mennen m la. E pa vre? E mennen ti mennen m la. Li kisa misye pa soti avèm misye pa soti avèm pa kipe misye di li pa gen tan misye manti lap bay misye lajann lap fè misye lajann lap fè m pa ladann m pa ladann m wap fèl pou kòw wap fèl pou kòw ou pa non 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 ou pa soti avèm ou pa ka di moun yo ou pa ka bay moun yo mantò epi di ou pa gen tan nan youtube tande tande tande. Ou pa ka di moun yo pa gen tan. Ou te. Bon, m eksplike w blan, tande. Mwen te pale avè w. Non! Ou pa ka di pitit ou, ou pa ka di moun yo, ou pa ka di moun, ou pa gen tan, ou sa w gen tan, ou malad, ou pa gen tan. Pa gen tan, nene. Misye gen tan, nene, frè m. Tande blan. Tande blan, ban m eksplike w. Blan, men sa nou pral fè. Men sa nou pral fè. Nou pral fè yon konpwomi. Konpwomi an vle. Misye di l pa gen tan. Misye di l pa gen tan. Pa kite misye, pa kite misye ale, frè. E yon bagay m pral fè pou ou. Kite m fin pale. Kite m fin eksplike moun yo. Oke. Kòm ou di e pa sa w te di. Oke. Non, ou mechan avè m. Ou mechan avè m. Ou frè, ou di afè w. Ou di afè w, ou mechan kache yon bagay. Ou mechan avè m ladann. Ou kraze afè w. Ou kraze afè w, ou di w pa gen tan. Ou di w pa gen tan. Ou gen tan. Misye pa soti a, kankou chante a, e mennen yo mennen m la. E m pa ka soti pou kò m. E kisa, e mechan avè m, an di di l. Mwen, ou mechan kache bagay, ou mechan kache yon bagay, li di m an di di l. Tande blan, tande, tande. Ou sonje lè m te nan TikTok talè a, mwen te eksplike w sa. Mwen di w, fiyanse. Sa pa TikTok li ye non. Ya, sa e YouTube mwen. E YouTube, e YouTube sa ye. E YouTube sa ye. E la kache ma YouTube, la kache ma YouTube. E misye gen tan, misye gen tan, misye ap kache ma YouTube. Pa okipe misye, hein. Pa okipe misye. Misye soti nan travay li ta, hein. Kite m fin pale non. Fòk kite m fin pale monchè. E nèg pa m. Mesye, mesye kraze bagay yo. E mesye atave mwen, mesye kraze bagay. Mesye kraze bagay yo. Bagay yo pap kraze. Tande. E sa gen pap kraze a. M asite m la la, e blan ti di. E blan ti di l. Ok, ok. E blan ti di l. Ok, m pral mennen w. Blan kriye pito. Blan kriye pito. Blan kraze e pa manje, e pa manje, e pa manje ap fè m kriye. Blan tande, tande, m konprann bagay yo. Nou pral fè yon lòt altènativ, ok. N ap fè yon lòt mannèv, ok. Madanm mwen la, l ap tande tout, l ap tande, l ap tande tout ba, l ap tande tout bagay yo, sa w a di. Tande m blan, m di w nou pral fè yon lòt mannèv. Ou pa di m ou pa t di sa? Ou di m ou pa t di sa. Mwen di w fo, ou mesye kraze bagay. Mwen di blan, e blan mesye, e meye fò yon moun. Ou meye fò ou yon moun. Ede moun nan, pa pale moun nan mal. Pa pale moun nan mal. E mal ou pale nan TikTok talè a la. Non, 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 pa di sa, pa di sa, pa di sa, pa di sa. E blan te di. Men fò kite m pale. M pale byen mwen menm. M konnen w te pale byen, men fò tande m tou monchè. Ban m ba w ti. Mwen tout tenten. Non, fò tande. Pa ede yon moun, ede yon moun. Men tande, tande. M genyen. Ou genyen. M ede yon moun, ede yon moun. Tande, fò tande m tou. Fò kite m pale. Men mwen. Ou te di. E pa ba yo site non deja? Non, ou te di m ou genyen. Ou te di m ou genyen. Ou men site yon, ou men. Blan tande. Talè ou te di yon pawòl. Ou di ou pa t di l ok, ann kite sa, ou pa t di l. So, nou pral mete moun yo alèz. Moun yo renmen w, yo renmen Liline, yo renmen Liline pou ou. Yo renmen Liline pou mwen. Tande, tande. Men sa nou pral fè. Ou te konnen Liline? Mwen ki la konnen Liline? Tande, men sa m pral fè blan. Moun yo renmen Liline pou mwen. Moun yo konnen Liline? Ban m yon segonn blan. Mwen manman w ki mennen, li mennen nan pòyòl. Tann mwen blan. Kote manman w ki konnen moun? Yon moun ki mennen li wè li konnen moun yo. Kote manman w ki konnen, kote manman w ki konnen Liline? Manman w konnen Liline li pa fè anyen pou li. E manman w konnen Liline. Manman w ap pale Liline mal tou. Men sa nou pral fè blan. Sa moun yo fè Liline? Moun yo ap pale Liline mal. Moun yo, kote moun yo konnen Liline, moun yo ap pale Liline mal la? Moun yo pa ka pale Liline mal. Talè blan, ban m mande, e konbyen moun ki anba live la ki te nan TikTok talè a? Ok. Tout moun ki te nan TikTok talè a, e fè m siy ekri yes anba live la pou m ka di sa m pral di a. Nou pa nan TikTok. Non, kounye a m bezwen gade èske gen 2 moun ki te nan TikTok talè a. Paske pou m ka di sa m pral di a. Èske gen on moun oubyen 2 moun ki te nan TikTok talè an k ap gade m sou YouTube? M bezwen 2 moun pou ki di m èske yo te nan TikTok pou m ka di sa m pral di a. Wi TikTok la t ap gen anpil moun aprè li t ap mete l sou TikTok. Non. M bezwen yon moun pou ki di m yes. Ekri yes si ou te anba live TikTok la talè a. Paske nou konnen mwen m pa janm bay manti, depi m fin di yon pawòl se sa. Sa m ap di an, se li m di. Ok? E si m pa ta fè sa, nou menm nou p ap fè m konfyans, nou p ap kwè nan sa m di. M te ba nou randevou, m ap monte a 3 zè pou m vin defann mwen. Ok? Mwen genyen Louise ki di yes. Li la. Nou gen 19 94, 84 ki di wi, li la talè blan. Live sou TikTok la tou, m kwè Robenson te la. Robenson avèk Louise Lisa avèk Roosevelt Thomas, èske, paske se konsa m pral fè moun YouTube yo wè ke m p ap bay manti. Menm lè blan se gran frè m, mwen respekte misye, mwen renmen l, menm lè l ap rele chen, m p ap di anyen. Èske, paske m ap fè blan wè repons yo tou. Èske nou pa t anba live TikTok la kote blan di, Liline di l se frè w, se frè w, Se frè w avèk moun yo k ap gate bagay la. Sa s on akizasyon li ye, e m di m ap defann mwen. E m gen pou m defann mwen nan TikTok. Mwen ap gate l vre. Talè blan, ban mwen jis bro. E li la, e li, li, mwen ap gate yo vre. M ap gate, m ap gate l vre. E mwen di la rele m vre. Toma, reponn mwen silvouplè. Ok? Reponn mwen yes or no. Èske nou pa t tande blan te di sa? E menm si Toma poko reponn, Roosevelt reponn mwen silvouplè. Tout moun ki t anba la, èske nou pa t tande kote blan di, Liline di. Ah! Liline di, ou men gade. E lè w te di ou di Liline di se frè w. Liline di, m pa, m pa, m pa pale. Talè, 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 talè. E, e. Talè m pap pale pawòl sa ou sou li a m pap pale m pap fè m pap mete sa deyò e sa di e sa e maten sa fini m pale avè w maten sa fini. Rosebell di yes, nou genyen 12 25 di wi. Ou blije gate l. Fò m defann mwen. Ou blije gate l, gate li. M pa bezwen, m pa bezwen moun TikTok pou mwen. M pa bezwen moun TikTok pou mwen. M pa bezwen moun TikTok. M pa bezwen moun TikTok pou mwen. Moun TikTok yo jouda yo, moun TikTok yo jouda yo ye, m pa bezwen yo pou mwen. M pa bezwen yo pou mwen. E se pou ou moun yo ye. E wè w bay moun yo jouda ou di ou pa gen tan. Ou di moun yo konsa ou pa gen tan. Ou pa gen tan nan nan lòt la. E pa la rele ankò a. Sou tube. Nan tube. Ou di moun yo ou pa rantre nan tube. E kisa ou pa gen nan tube la? Moun yo konnen moun yo konnen manti w ap ba yo. Moun yo konnen manti w ap ba yo. Nan tube. M pral poze w lòt kesyon ankò. Nan tube. Ou pa gen tan. M pral poze w lòt kesyon ankò. Kounye a m ap poze yon kesyon ki vle di tout sa nou te di nan TikTok te sou sa n ap re. W ap bay mantò YouTube. Ou pa gen tan YouTube. Zanmi TikTok yo k ap swiv mwen la, m ap gade, m ap make sure pou m wè si nou branche. W ap bay mantò, ou di moun yo yo pa gen tan. Kite m pale monchè. Mesye! Sè Jezi la Bondye beni w. Bondye beni w. Tande. Konbyen pousantaj, avan m bay detay, konbyen pousantaj mwen te di nou, ok, relasyon Liline avèk Blan prèske kraze? Konbyen pousantaj? Paske m konnen moun yo gon moun, yo son moun yo al pran yo koupe pati sa pou y al fè AI avè l, prèske. Fò m veye lang mwen. Yon mo e pa ba w bay li. Ok M pral gade m wè si gen moun TikTok anba live la paske m te bay yon pousantaj talè a. 55 pousan. Robenson te la. Robenson Gabriel misye te la 55 pousan. E sa k fè l 55 pousan se paske mwen poko pale avèk Liline de sa Blan di a. E sa k fè m mete 55. Paske Blan di Liline pa pale avè l ankò. Blan di Liline pa pale avè l. Nou ki fè l pa pale avè l. E fè m leve la koulye a. E fè m leve la koulye a. Moun TikTok, moun TikTok, e si te fè m leve la koulye a. Men si li di kaka ankò. Men si li di menm kaka. E ki moun nan kate ba yo? E pa si nan kate yo. E si nan kate, e men li di nan nan. Nan bagay la. Li pa kitan, wi. E si nèg kate yo vre. Ok. Bagay kaka si nèg di vre. Bagay kaka si nèg di vre. E ou te metafò deyò. Ah, men si nèg di kaka. E ki moun? E ki moun? E ki moun? E ki moun ki gate yo vre? E pa moun ki gate l vre. E moun ki gate l? Moun ki gate l? Moun ki gate l? Moun ki gate l vre. M ba w priye, pandan m ap fè manje pou ou, m ba w priye, ou metafò deyò. E ki moun ki gate l? E ki moun ki gate l? Fò m defann mwen. E ki moun ki gate l? E pa nou ki gate l, sa gen m ba di l la. Fò m defann mwen. E moun ki gate l vre. Enben tann mwen. M ap m ap m ap m ap fè onèt a tout magi. Moun sa pa ka rantre nan pawòl mwen. Magi avè mak. Pase de onèt. Ok. Magi avè mak pa pa toute e pa e lòt bagay la m pa site non. Kite m eksplike. Kite m eksplike. Sa te fè a. Kite m eksplike. Sa mak te fè a. M pa mete sa deyò. E e e m ap pase de onèt. M pa ka site m pa ka rantre nan afè mwen. E nou salye Anelta. Anelta te sou TikTok tou. Anelta mèsi paske w branche. Mwen remèsye tout zanmi TikTok yo ki te fè m konfyans pou nou te branche sou YouTube. So, n ap ekskize mwen, m pa t ka monte a 3 zè paske mwen te gen yon pwoblèm teknik, paske nou konnen m gen lontan m pa monte sou YouTube tankou blan. So, m t ap aranje kèlke. E YouTube, e si m di ke la pa gitan e YouTube. Ou pa gitan e YouTube. E kisa ou bay moun yo mantò, moun yo konnen. Ou konnen e moun yo konnen ou gitan vre. Ou pa gen YouTube. E bay moun yo mantò, lage nan travay leta. Mèsi Santia Joseph 1225 ki paske m vle ale alèz avèw. Èske li pa soti avèm? Tann mwen. Blan tann mwen, kite m fini monchè. M vle sa m te di nou, m pral bay detay, m ap defann mwen sou YouTube, m p ap fè lekontrè. Paske si kounye a la m fin voye w vin gade m sou YouTube epi m fè lekontrè, lè m sou TikTok, si m di yon bagay, ou p ap kwè m. Se sa k fè mwen menm, m ap priye Bondye pou blan ban m chans pou m defann mwen. Ok So m poze nou kesyon konbyen pousantaj nou di 55 ki vle di nou la nou branche paske moun YouTube pat konnen sak te pase sou TikTok So mwen menm mwen pran otorite pou m di 55 pousan 55 pousan relasyon Liline a Blanc ka nou tande m di ka tèl bagay paske Blogè yo, y ap swiv mwen la, m pa gen pwoblèm. Blogè yo, si n ap pran ti bagay yo pou n fè fun, fè moun ri. Manman, e pa ri m ap fè moun ri non. Pa vire bagay yo. M fè moun ri. Pa bay manti. M fè moun ri. M fè moun ri. Blan e pa ou, tann mwen. M pa fè moun ri. M pa vle blogè yo pou yo bay manti nan yon videyo y ap fè moun ri. Please mesye, m pa vle pou n al pran sa m di pou nou retire enpe, pou n mete anpe, pou n fè konnen ke relasyon Blan Liline pa la ankò, e pa sa. Ok, li toujou la. Ok, tou senpleman. M di m renmen Liline. E sa m di moun yo m renmen Liline, m pa kraze pa, m mwen kraze l. Talè. So, sa m vle di pa la, pou tout zanmi k ap swiv mwen kounye a. M pa swiv yo. Rezon k fè m di 55 pousan an, m ap bay detay. Paske m te di nou m ap defann mwen. Paske blan akize, bon, kòm nou gen plizyè frè, m te gen dwa di ok, kòm nou gen plizyè frè, gen dwa se pa avè m, Liline te di blan sa. Èske nou dakò? Men lefè ke tout moun konnen se mwen ki a blan, se mwen ki toujou mennen blan, tout moun konnen. So, otomatikman, si blan, ban m poze blan kesyon anvan. Blan tande. Èske se vre? Paske avan m bay detay, avan m defann mwen, ban m repoze w kesyon ankò. Èske se vre Liline di w se frè w avèk lòt moun yo Non! M pa ka soti pou kò m vre. Kòman w ka di a? M pa ka soti pou kò m vre. Non blan. M pa ka soti pou kò m vre. Blan reponn kesyon an. Non! Non! Lè mennen te mennen m la. E te mennen ti mennen m la, m pa ka soti pou kò m vre. Moun pa ka di m, m pa ka soti pou kò m vre. Non, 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 non. Kote w pa gitan la? Blan ban m poze w. Kote w pa gitan la? Blan ban m poze w yon kesyon. Èske se vre? Ou m ale nan panyòl, ou mennen m. Fè rive, ou mennen m. Blan tande m. Fè m rive wi menm. Monchè tande m non. Tande m monchè. Èske se vre Liline di w. Non, non. Fè rive ou di mennen m. Fè rive yo mennen m. Ou mesye kraze a makay. A ede an moun. A ede an moun. Ede moun nan pa pale moun nan mal. Pa pale moun nan mal. Se ou k bay manti sou Liline la. Pa pale moun nan mal. Wi. Ou bay manti sou Liline. E sa m te di. Se ou bay manti sou Liline. Misye ede moun nan. Pa pale moun nan mal. Mak la pa Leonèt li ye. Magi pa Leonèt. Magi a pa ka rantre nan pawòl ma tout mak. E frè m ou ye, ou menm ki konn soti avè m. M te konnen nan, m te konnen nan, m konnen Pòyòl. M te konnen Matinik. Ok. Mori, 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 m te konnen nan Pòyòl. M konn soti pou kò m pran avyon. Men sa m ap fè. M mache tikè. Men sa m ap fè. Men sa m ap fè. Men sa m ap fè. M pral poze zanmi m yo kesyon, fanatik pa m yo. Konbyen moun ki dakò, konbyen moun ki dakò, lè live la fini, lè live la fini, m rele Liline pou m poze l kesyon, èske l te di blan sa vre? Tout moun ki dakò, M pale pawòl pa m koulye a la, m pale pawòl Liline. Di, ekri dakò. Pa wè, pa wè, pa wè, pa wè, pa wè. Tout moun ki dakò, ekri dakò. Ou mete m ladan. M poko ap bay detay. Ou menm. M poko ap bay detay. Ou mete m ladan. Ou mete m ladan. M poko ap bay detay. Ok, konbyen moun ki dakò avè m pou m poko bay detay? Ou wè, m konnen bout ou fini. M poko ap bay detay. M konnen bout ou. M konnen n ap dakò avè m. M konnen bout ou fini. M poko ap bay detay. M konnen bout ou. M poko ap bay detay pou ou menm kraze bagay yo, kraze li. M poko ap bay detay. Konbyen moun ki dakò, lè live la fini, m ap rele Liline kòm dabitid nan telefòn pou m di Liline, èske w te di blan se frè w avèk Marc, Marie k ap gate bagay yo? M pa konnen. Ok, konbyen moun ki dakò pou m fè sa aprè live la? Ok, e Wislène dakò, li ban m thumb up. E ki moun ankò ki dakò? M ap make sure. M pa ladann non. Lè w rele Liline m pa ladann. Non, non. M p ap pale, m p ap pale, m p ap pale, m ap pale pou kò m. Mwen, pawòl TikTok la, pawòl TikTok la m ap kite l, m pa ladann ankò. M di moun yo sa deja. Pawòl TikTok la m ap kite l avè lòt la. Se paske m konnen blan. YouTube, m ap kite YouTube la, m ap kite. Talè. M ap kite YouTube, m ap kite tout bagay sa yo nèt. YouTube la, m ap kite l. Ok. Emani di m 55. YouTube la, YouTube la m ap kite l. 55 pousan. YouTube la m ap kite l. Talè blan. Genlè Emani fèk branche. Li just reponn yon kesyon. But m ap pale moun ki branche kounya yo menm. Konbyen moun ki dakò, jis ekri dakò. Pou m rele Liline aprè live la. Pou m di Liline èske w te di blan se frè w avèk Maggie Mack k ap gate bagay yo? Lè sa mwen menm ma konnen si Liline te di wi, li di l lè sa mwen m ap fè yon lòt live pou m bay detay poukisa 55 pousan relasyon blan a Liline ka tèl bagay. Paske si m al di lòt la yo ka pran l yo koupe l yo mete l yon jan. Ok Roberto dakò e Marie Getty dakò e. M pa antre nan TikTok ankò. M ap kite TikTok. Esther Esther Vol Livier di m te dwe. Bon, monchè, le fè ke m konnen blan se yon timoun li ye, misye pa bay manti. M sispèk. Di sa fò. M pa ka sezi pou kò m. Bon, e timoun m ye vre, m pa ka sezi pou kò m. Bon ti bagay tou piti. Sa m ye. M timoun m ye. Bon ti bagay tou piti. E vre fè fè ka avè m nan. Blan tande, tande, tande. E vre fè fè ka avè m nan. Blan tande m. Tande m. N ap fè fè ka avè m. Blan tande m. Sa k fè m te di 55 pousan se paske m konnen ka a pa tèlman grav ki fè m di 55. Si m te di nou pi wo, oke, but m di 55, ki vle di 5 pousan sèlman. E ki sa k pase? M pral eksplike nou egzakteman. Kisa k pase? Sa a se yon lòt detay m ap bay nan plan detay la. Men pi gwo detay la, m pa ka bay li pa avan ke m poze Liline kesyon, èske l te di blan sa vre? Kounye a, selon jan l reponn mwen, de mwen m a ba nou detay poukisa m di nou e l ka plis pousantaj. So now, rezon k fè m fè detay sa yo sou YouTube tankou blan se paske se sou YouTube tout moun okouran relasyon blan a Liline. YouTube? E pawòl YouTube la ki te pale. E pawòl YouTube la. E si li pa gen tan avè de bagay sa yo, si li pa gen tan. Pa kenbe si li pa gen tan. Pa kenbe si li pa gen tan. E si pa ale nan pawòl avè l li pa gen tan. E si pa ale nan pawòl avè m ankò. E si moun li ye vre. M pran avyon, m ale nan pawòl, m achte tikè, m ale pou kò m. M pa ka achte pou kò m. Blan. E moun TikTok yo. TikTok? YouTube. YouTube la. Moun YouTube yo, m pa ka soti pou kò m. M pa ka soti pou kò m. De lè di pa gen tan. Jou fèt la li pa soti, li pa la avè m. Men koulye a menm lè soti avè l, li lakay li. Koulye a, li di li pa rete koulye a la. Li tann mwen, l ap pale pawòl tenten. Koulye a, YouTube yo. YouTube? Koulye a, moun YouTube yo, e si ni fè m kwè kou timoun piti. E timoun piti m ye vre. Koulye a m pa ka soti pou kò m. E papa l ki fè m sa. E pa papa l. Men kote l ye a, nan kav la. E papa l ki fè m, e papa l ki fè m ap fè sa. E papa l ki fè m ap fè sa. Koulye a, mizè m ap pase a, e yo ki fè m ap pase mizè. Wi, kite m fin pale, Blan. Kite m fin bay bagay yo. Ok? M gen, non, talè. M gen lòt bagay, m gen lòt bagay m ap pale. M gen anpil bagay m ap pale. Moun yo konnen e blag m ap bay, e pa blag m ap bay. E bagay tout bon. Blan, kite m fini, Blan. E fini? Ayayay. Blan, ou pa kite m fini. Pawòl gason m ap pale. Ou pa kite m fini menm. Ah. Ok, m pral bay yon detay ki nan detay mwen gen pou m bay yo. Poukisa mwen di 55 pousan? E mwen menm lè m kanpe dèyè yon bagay, m kanpe dèyè l. E lè m di yon bagay tou, m pa bay manti ladan l. M pral bay premye detay avan m bay lòt detay ki fè m di 55 pousan. M ap reyitere l ankò. Ki fè m di 55 pousan relasyon Liline a Blan ka kraze. Ka kraze. Relasyon sa ka pa la ankò 55 pousan. So avan m bay detay, mwen gen pou m rele Liline pou m poze Liline kesyon èske l te di Blan se frè w avèk lòt moun yo k ap gate koze a. Then fason Liline reponn mwen, si l di wi, then m a bay lòt detay yo. E 55 pousan an, li minim. Minim nan vle di relasyon an toujou la. Relasyon an gen plis chans pou l kanpe. E rezon k fè m pa t rele Liline lè Blan di sa nan TikTok. E mwen pitit? Wi. Kite m pale. Kim da, kim. E ou te nan TikTok e ou met bagay la. E kim di gate, gate l vre. E pa nou di sa Liline di. E Liline di. Wi, wi, m di w m ap gate l. M di w m ap gate tout bagay. M ap gate, m a wè m pa ka gate yo. E sa m di. Kounya la. Non, m pa di non, m pa di non. M ap gate, m di, m di w, m di w, m di moun TikTok. M pa ka avè w avè Magi ak gate bagay yo. Wi, e sa m te di. M di Magi, m pa avè afè Liline ki kite mwen, y a kraze bagay la, koulye a. Liline pa rele m ankò, mwen m te ka rele Liline. Koulye a, m pa ka avè li, Magi, y ap kraze, y ap kraze bagay la avè e Sini. M pa de onèt, m pa ka antre nan pawòl moun, nan tout sans moun. A tout Magi. Magi di y a ede moun, Magi di l a ede moun. Timoun nan, Liline pa timoun li ye. Y a ede an moun. Ou pa ka pale avè moun nan konsa. Ede y a ede moun nan, moun nan pa timoun piti. Ou pa ka pale lèd a moun nan konsa, e sa m te di. Ou genyen don koulye a? Ou genyen don koulye a? Tande. Ou an pale byen. M ap eksplike tout zanmi. Liline la, l ap tande sa m di a la. Talè, talè, talè. M bezwen de yes. Nou konnen m sansib pou yes mwen. M wè tout kòmantè yo. M bezwen de yes, m pral di nou yon bagay. M bezwen de yes. M bezwen de yes. M bezwen de yes pou m di nou yon bagay. M bezwen de yes pou m ka reponn kèlke kòmantè. M pa ka soti pou kò m timoun m ye pou. Non. Tann mwen. Wi. Ok, ok, good. Nou genyen Marc ki di yes, nou genyen Marie Getty ki di yes. Tande m byen, m pa bay detay. Paske m gen 25 an m ap deal avèk Ayisyen. Prèske 30 an. M pa bay detay. Èske m bay detay? M bezwen de moun ekri non. M pa bay detay. So, lè w ap di m mwen te dwe rele Liline avan, mwen te, non, m poko bay detay. So, se yon show n ap fè. Alò, m bezwen de se vre anba live la. Èske m bay detay? M pa bay detay. Avan timoun nan, Si m te bay detay, poko blan, si m te bay detay, kounye a la m te antre nan detay la, nou t ap gen rezon pou nou di pas, ou te dwe rele Liline avan. Non, m poko bay detay. M prepare show a. Tout sa w wè k ap fè la, m gentan prepare l, m konn kijan m ap kòmanse l, m konn kijan m ap fini l, m konn kijan m ap deranje m nan mitan an. M bezwen de se vre. Èske m bay detay? M pa bay detay. E si w wè m gentan di w m pral rele Liline aprè show a pou Liline di m èske l te di blan wi. Ok? Ok? So, si kounya la, m te gentan bay tou lè detay, epi zen an pete, kounya nou ta pral di m ke pastè ou pa t dwe lage detay san w pa te rele Liline. Non, byen pa detay. Ki moun ki fè zen an? Pa mwen ki fè l. Mwen avè ki fè l. Mwen avè ki fè l. Mwen avè ki fè l. Yo man te la. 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 E zen an te fèt la. Yo man te la. Blanchita. Hey, frè m te la. Yo man te la. E zen an te fèt la. Yo man te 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 la. M ap di moun yon pawòl. Yo man te la. M ap di moun yon bagay. Pa site non bagay la. Gen bagay poko blan. Gen bagay ki pi lou. Poko blan. Poko. Poko. Kite m fini. Kite m fini. Yo man te la. E mwen. Yo man. Yo man te la. Tande. Yo man te la ou te la. Mwen konnen. Fò tann mwen blan. Fò tann mwen. Ou wè sa m fè la blan? Fò konprann. Ou pote yon konplent ban mwen. Tande m byen. Yo man te la. Tande m. M gen lontan m pa monte sou toutoub. Ou konnen m pa gen tan. Moun YouTube yo. Moun YouTube yo, yo man te la jou a. Yo man te la jou a. Moun YouTube yo. Blan, men sa nou pral fè pou ou. Men sa nou pral fè pou ou. Men sa nou pral fè pou ou. Nan yon detay, ok, nan yon detay. M mete yo menm menm. M mete yo menm menm. Blan, tann mwen. Tann mwen, tann mwen. M pral bay moun yo yon ti detay. M gen don. Ok. Men mesye m Ki gen pou wè, kite m pale blan, kite m fini. Mwen pale avèk blan, m pale avèk Liline, e sa k fè blan di m pa soti avè l ankò. Mwen di kite m pale blan, mwen di kite m pale. Mwen di Liline, le fait que, e m pale a blan tou, m fè reyinyon ak tou lè de. M di Liline a blan, le fait que m gen de timoun, premye a pral nan kolèj, lòt la pral nan kolèj an out si Dye veut, ane sa a. Mwen di blan a Liline. Timoun yo, ou kite timoun piti la? Non, yo pral nan kolèj. Ou kite timoun piti la? Ou kite timoun piti la? Yo pral nan kolèj. Timoun yo pa timoun yo bò a, ka masa yo. Kite m fini. Kite m fini. Mwen rantre nan, mwen rantre nan, mwen rantre nan timoun. Ou menm ata timoun yo tou. Blan kite m pale. Blan kite m pale. Mwen fè reyinyon avèk Liline a blan. E pou tout moun k ap swiv mwen la, sou YouTube, ki abitye swiv mwen avan, san moun TikTok yo, paske moun TikTok yo pa konn sa m ap pale la, but moun YouTube ki swiv mwen depi lè YouTube la fèk ouvè 2019, yo konprann sa m ap di la. E m ap reyitere l ankò, se mwen menm Wesly Deronette, Tout katran m fè ap desann a blan. Wi, m pa di sa. Non, ou konn, non, non, isi. Ou konn soti avèk mwen. Ou pa ka gade bagay yo vre. Tann mwen. Ou fè yon bagay, ou fè bagay devan je w menm. Tann mwen. Sa Mak fè a. M pa site non l la. M pa di pawòl la la. Tann mwen. Sa Mak fè. Yeah, yeah, yeah. M pa di l, yo menm te la. Blan, m ap ranje ba yo pou ou. M pa pale sa. M ap ranje ba yo pou ou. Fò w tande m. M ap ranje yo pou ou, fò w tande m. Ni Fiyansay blan, m ap pale pou blan. Fiyansay blan. E sa m ap pale? E sa m te pale a? Talè blan. Rezon k fè m pa pral di, you know, Liline m pa vle pou moun panse se repwòch. Se pa repwòch, m ap pale pou blan. Mwen depanse 8000 dola antou pou m fè fiyansay blan. 8000 dola. On top of it, m fè katran m ap desann Sendomeng e mwen k ap peye tikè pou blan pou mwen menm, pou m desann, machin, m pa, lè m desann a staff la, m pa janm nan mande ranmase kòb pou m peye machin pou m fè gaz. Talè blan? Poko blan, kite m fin pale, kite m fin pale blan, kite m fin pale. Fò kite m fin pale, men m gon bagay m ap fè pou ou, but fò tande. Now, lè kounye a la mwen vin gen pitit mwen k pral nan kolèj, mwen fè reyinyon avèk blan a Liline. M di blan a Liline, se 2027 fevriye, paske m gen dezyèm pitit fi mwen k pral nan kolèj an out si Dye ve, m ap mennen blan an fevriye 2027. M ka konprann se mwen k pye blan. Wi. Sa te la wi. Li pral nan kolèj. Fò tande m. M te fè reyinyon avè l. Ou gen nan kote pou li? Yes. Tou? Ou gen nan kote pou li tou? Yes. So mwen di gen bagay mwen pap ka fè yo ankò. Mwen di m ap bezwen pran yon ti tan pou m mennen blan fevriye 2025. Ebyen yo mande m pa joure w. Now, èske sa s on pwoblèm? Èske mwen kreye yon pwoblèm la? M bezwen 2 moun reponn mwen yes, no. Èske sa mwen kreye yon pwoblèm? Paske si pou m ale fò blan ale. E m pa ale pou m ta kite blan dèyè. So ki vle di si gen pou soufri, m ap soufri tou. M bezwen, wi m bay verite a wi. Bay verite a, yes se verite. E si Liline ap koute la, m pa ka bay manti. E si m bay manti, Liline p ap respekte m. E sa m pale w la, pale byen avè l. So, e Edwa ki di m pou m bay verite blan. Ou konprann? So, se verite m ap bay. Relasyon an pa kraze, men lefè ke blan di Liline pa rele l ankò, lè ou di lè w rele Liline, Liline pa pick up. M rele l la koulye a li pran l. Ok. Koulye a l pa rele m. Koulye a l pa rele m toutan. Li pa rele w toutan, blan. E nou ki ka di bagay la. Non, si l pa rele w toutan, sa pa vle di ke relasyon kraze. Li vle di moun nan okipe, li bizi. Enben ou gate bagay la la. E ou mete bagay yo deyò pou granmesi wi. Si moun nan pa rele w e paske li okipe. Èske l te di w relasyon an kraze? Non. Li pa di w sa? Wi ou non? Li pa kraze la? Li pa kraze. Sa m ap di a yo menm nan ki voye. Non monchè, sa son bagay ki pase lontan monchè. Sa se yon bagay ki pase. Sa ke l pa ka di a la. Sa se yon bagay ki pase lontan. Sa ke l pa ka di a. Ok, ban m yon segonn blan, nou genyen Claudia ki di non. Sa pa deranje anyen. Ok, le fè ke mwen di Liline avèk blan, m fè reyinyon avè yo, m di yo se fevriye 2027. Ok, nou konnen mwen menm, m pa nan bay manti. Si te gen yon bagay ki pi grav, m t ap di l. M t ap di l, pa gen anyen ki pi grav non. Tou senpleman, rezon ki fè m te di 55 pousan an, se paske m konnen pa gen anyen ki grav, se paske blan li menm, li lage afè l nan lari. E pa nan lari. Nan TikTok. E pa nan lari, mwen menm ki fè l. Relasyon kraze. E pa nan lari. E mwen ki fè l e fini. M pa timoun e fini. E timoun nou ye. E timoun ou ye, mwen granmoun ou ye. M pa ke soti pou kò m. Sa m di a, e pa mwen ki lage nan lari. E nou ki lage nan lari. Blan tande. E mwen ki lage nan lari. Se ou ki. E mwen ki fè bagay la. Wi, se mwen. Li vin nan. Yo vin pa wè. Wi, bagay sa te pase. Ok, men sa n ap fè. Men sa n ap fè. M pa. Tann mwen, tann mwen. M pa ka fè se sa m ap fè a. Ok. Ou wè m pa pale pawòl sa la? Ok, ok. Ou wè m pa pale? Tande, gon bagay m pral fè pou w blan. M pral moutre moun yo ke 55 pousan an pa anyen. Pa bliye m di w, se ou ki te di l. So kounye a mwen menm kou la fini, m ap rele Liline. Non. M ap rele Liline. Tann, tann mwen la. Men sa m pral fè. Si m pa t pale, se sa k fè si w ap swiv sou entènèt, m pa janm fè manti pou m fè bòz. M pa manti, m pa. Talè blan, tann mwen. M pa janm fè manti pou m fè bòz, ni nan bagay m ap eksplike nan istwa m, paske m konnen tout moun YouTube yo, nou p ap disparèt. Entènèt p ap disparèt. E m trè jèn. M pa ka bay yon manti paske depi m bay manti an, pi devan n ap wè l. Right? So, non sèlman sa m ap travay, ok, m pa viv de YouTube, m pa viv de TikTok, m pa viv de Facebook. Sa ka rive pandan m nan TikTok la, yes, gen reklam mwen fè pou konpayi yo, yo ban m pousantaj. Men sa se yon bagay pou mete gaz. Bon, kòm m pa gen machin a gaz, ok, se yon bagay pou m peye lè m ap chaje machin mwen. Se ki vle di, ou wè m yon ti jan ra sou rezo a, non sèlman mwen okipe avèk pitit fi mwen dènye a k pral gradye, se lè l mande m tan m oblije ba l tan paske nan laj sa yo fòk ou bay timoun nan tan. San pa sa, talè w tande se yon lòt jèn gason ki pral ba l tan pou ou. Sa se youn nan bagay ki fè m yon ti jan ra tou piti sou YouTube. Men sou TikTok, hey, TikTok vòlè m nan men moun YouTube yo, m ap eseye fè tout efò m pou mwen retounen back a nou menm nan YouTube. Now, m pa ka bay manti. Si Liline ap gade m la, si m ba yon manti, blan kite m pale. Moun yo di w, oh, moun yo di w pa rantre toutan. Moun yo di w pa rantre toutan ou di ou vòlò. Moun yo di w pa rantre toutan. Talè blan, kite m. Moun yo di w pa rantre toutan. Kite m fini. Non, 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 non. Moun yo di w pa rantre toutan. Ok, ok, m pa rantre toutan. So now, mwen bay egzakteman sa mwen te fè reyinyon avèk blan avèk Liline. M ba nou ti detay sa a. Mwen di blan avèk Liline, mwen gen 2 timoun ki nan kolèj, gen depans, m pa ka fè yo menm jan. Se yon bagay ki nòmal. Se yon bagay ki senp paske se mwen ki motè blan. Ok, now, gon bagay m pral fè la. E si m pa t bay detay, m pa t ap ka fè l. Non. Lè kite m fini. Bon, la, m pa pale avè yo la. M konnen, m konnen, poko, poko. Gen bagay, si m pa t di yo avan, sa m pral di la, m pa t ap ka di l. Paske m se yon moun ki gen yon liv ki trè ouvè. Nou sonje tout epòk lè nou fèk kòmanse. Mwen di fevriye 2027. M ta renmen, paske nou konnen lè yon bagay pase, l ap fò difisil pou moun ki pa renmen w lan konprann. Paske w ap wè gen dwa gen, si gen 10 moun k ap gade m la, mwen biliv gen 7 ki renmen m, gen 3 ki pa renmen m. Kèlkeswa jan w pale, kèlkeswa jan w eksplike, kèlkeswa jan w bay prèv, moun ki pa renmen w lan, kèlkeswa sa w di an, li p ap renmen l. Li pa renmen w peryòd. Sa m gentan abitye avè l, m konnen l pandan 30 an. Kounye a m pral poze yon kesyon avan m di sa m pral di a. Paske mwen m pale nou klè. M p ap fè foulay. M bay rezon ki fè gon seri de bagay m te konn ap fè a blan sou entènèt la la. Ale pati, peye avyon, peye otèl, lwe machin, mwen vin rive yon moman mwen di mwen pa kapab ankò. E m fè yo deja. Ou ankò pa pale. Talè. Ou ankò. E lè m te depanse, talè blan, lè m te depanse 8000 dola pou m te fè fiyansay blan, ou pa di sa. M pa mande okenn moun. M pa mande frè, m pa mande sè, m pa mande manman, m pa mande zanmi, m pa mande frè. Blòdè Tiwil ap koute m la a. Mak ap koute m la a. Magi ap koute m la a. Yo pa ka demanti m. Gwo mari m. Yo pa depanse yon goud. Gwo mari m. Se mwen menm Wesini Deronette ki depanse 8000 dola an tou pou bay tout moun manje, pou lwe plas, pou lwe machin, pou lwe otèl, pou tout moun desann. Men si jounen jodi a m gen pitit ki pral nan kolèj, m panse pitit mwen an priyorite. Pou moun ki gen fanmi, pou moun ki konprann mwen. M ap pale a moun ki renmen m tout bon k ap konprann mwen. But moun ki pa renmen w lan, sa m ap di l la la a, se tèt ti bèt. Se pa paske pa gen menm anbyans de blan a Liline ki pral Sendomeng pou nou panse relasyon an pa la ankò. Relasyon an toujou la. Sa pral depann de jan blan a Liline pran chanjman m fè a. E sa m di a la. E m poko fin sur Liline di blan sa vre, but fò mwen. Pa kite notifye a fini. M konn tout bagay. Now, m pral poze yon kesyon. Konbyen moun ki ta renmen blan ale Sendomeng avan fevriye? Paske m toujou gen 2 vakans. Yo lage chyen ba Liline. M ap lage chyen. M ap regle sa. Non. M ap regle sa. M bezwen 3 yes. Blan m pral regle sa pou ou. Tann mwen. M pral regle sa pou ou. Fòk tann mwen. Konbyen moun ki vle blan al wè Liline an avril? Si Dieu veut. Paske bagay sa bay anpil pwoblèm antre Liline a blan. Lè Liline tande se an fevriye, lè blan tande se an fevriye, blan mande m kilè fevriye ap rive. M pa ka di blan kilè fevriye ap rive. Ok blan tann mwen. Madanm ale, ale chache mwen yo pa wè mwen. M ap fè yon bagay pou ou tann mwen. Madanm mwen ale chache yo pa wè mwen. Ki moun, konbyen moun ki vle blan al wè Liline? Yo mande pa jou. Anbyans, talè blan. Anbyans yo te bon right? Anbyans yo te bon. Nou sonje lè anbyans sa yo se akize nou t ap akize m? Kounye a nou pa jwenn anbyans sa yo ankò. Epi kounye a la, pou moun ki pa renmen m yo pa jwenn anbyans sa epi boom! Relasyon kraze, e pa vre? Anbyans yo te koute lajan. Anbyans yo te koute lajan. Pou m te ba nou blan a Liline, lè blan pral benyen a Liline, nan plaj, yo te koute lajan. Yo te koute lajan. Bat pou ta fanm nan. A pap. Tout moun wè sa. Tout moun wè sa. I know. Nan pa. Anbyans sa yo te koute lajan. M ta renmen 2 se vre, si nou pa ipokrit avè m, m ta renmen 2 se vre anba live la. Lè m ap ba nou anbyans Liline a blan, non sèlman nou te di se pa vre, se paske m ap pase Liline nan betiz, Liline p ap pati vre, se pa anyen n ap regle. Right? M bezwen 2 se vre anba live la. So, mwen menm ki t ap depanse tout lajan sa yo. Moun ki t ap konnen. So, lè m t ap ba nou anbyans sa yo, nou pa t pran yo pou anyen ki bon. Se kritik yo t ap bay. Kounye a m stop bay anbyans sa yo, epi se yon lòt kritik ki genyen. Manman jwe. Ke relasyon kraze. Kounye a m vin di ke, hey! Kounye a m ba yo moun ankò non. Mwen gen pitit nan kolèj. So m pa ka fè. Men se pa paske si m pa fè yo relasyon ap kraze. Non, relasyon pa kraze. Sa ka rive li etan ke lòm, li renmen blan, blan renmen l. On pakèt tan pral pase, li pa p wè mennaj li, li pa p wè fiyanse l. Ok, sa ka rive gen ti ratman, gen ti ratman antre li menm avèk blan. M ka konprann sa. Men moun yo renmen tifi a, moun yo pa ka pale tifi a mal. So now, tout moun ki di wi yo, talè blan, m pral fè yon bagay pou ou. M pral fè yon bagay pou ou. Wi, pale, pale. Tout moun ki di wi yo, e m ap fè yon live, m gade. M M ap fè yon live. Ok. M ap fè yon live demen si, pa demen si, aswè a a 7 è. Ok. Tout moun ki di yo ta renmen blan al wè Liline an avril si Dye ve. Nou nan mwa fevriye. Nou sonje m te di nou, akoz de 2 timoun m ap prepare, pli grand lan deja nan kolèj. E m ap pale avèk paran ki genyen timoun nan donm pako ban. Talè. M ap pale avèk moun ki gen paran ki gen timoun nan donm. Ou wè lè timoun nan rete nan donm nan, lè timoun nan rete anndan kolèj la, li pli chè ke si w te lwe yon kay deyò kolèj la pou timoun nan. E m bezwen desivre pou moun ki pa nan ipokrit avè m. E s on fyète pou mwen. S on fyète pou mwen. Pou m ta wè aprè madanm mwen te fin malad, pou Bondye te ban m kapasite pou m te leve timoun sa yo ki te gen 3 zan. M pa vle ba w. Blessily te gen 3 zan lè leta te ban mwen l. Pou m ta wè Blessily vle fokis lekòl pou m ta wè se pou lajan pou m pa kapab, li pa t ap fè m byen. So li gen yon seri de bagay fò ka koupe yo. Dlo a frèt. So now, pou paran ki respekte pitit yo, ki la pou edikasyon pitit yo, y ap konprann mwen. Y ap konprann mwen. Tande m ap redi w sa ankò. Blessily se nan lekòl l al rete. Blessily pa lwe yon kay epi pou l ap sot lekòl pou l al lekòl, pou l al sot nan kay la pou l al lekòl. Li anndan lekòl la. Ki vle di, lè li leve, bwose bouch, benyen, epi li mache l al lekòl la. Ki vle di sa pli chè, mes frères et sœurs. Èske nou wè m monte sou YouTube fasil? Non. E sa moun Pa gen tan. Non sèlman m pa gen tan, 2 timoun sa yo rive nan laj pou yo pran full atansyon m. Atansyon. Full atansyon m. So, m di Bondye mèsi, a 3 zan, Blessing te nan men m jiska 19 an l al nan kolèj. S on gras li ye. Nou poko wè gen timoun ki konn vle al lekòl epi paran pa gen mwayen. E pa mwayen m genyen, se pa kòb m genyen. M pa gen kòb. M ap fè efò menm jan a tout paran. Men si gen yon bidjè pou m ka koupe bidjè a pou m regle bagay pou pitit mwen, m pa wè mwen menm ki ta pral kontinye ba nou fann, ba nou Liline a blan k pral nan plaj, ba nou Liline a blan k ap kondwi moto, ba nou Liline a blan pandan m nan avyon a blan epi pitit mwen yon semèstè pa ka peye. M pa t ap santi m byen. Epi m ap fè w plezi. Pou pa di relasyon an pa kraze, m oblije ap fè sa? Non. So, pati pa nou, nou menm ki renmen Liline, ki renmen blan, kòm nou di m, ok, fevriye ap twò lwen, right? E mwen, mwen pale klè. A 7 è m ap moute dan lè, m ap gen telefòn mwen, ok? Kote M ap ranmase kòb tikè pou blan. La w ap fè l ankò? Ye la, la. Mwen menm pa gen pwoblèm. M ap peye tikè pa m, ok? M ka peye tikè pou gran sè m nan, Jewomèn, kòm dabitid. Jewomèn pa ale. L ap an vakans tou. Jewomèn pou mwen. Ok? Men tikè blan an, n ap peye l. E la m pral wè si nou renmen Liline, si nou renmen blan. Moun k ap ekri anba live la ki di, ok, e non, li twò lwen, e fò nou moun yo wè. N ap peye tikè blan. A 7 è m ap moute blan. A 7 è m ap moute, m ap bay telefòn mwen. Depi kòb tikè a rive, m ap make sure m mete mwa avril pou kòb lan. Nèg la toujou an bèt manman wi. Poko. A ti tikè a. Wi, bèt sa, yes, bèt la. Bèt la. A ti tikè a. Gon nèg ki te voye yon bèt pou blan nan TikTok, li voye 104 dola. 104 dola l koute. Wi, frè. Se a kèk fè fèt la. Kounye a la, m ap gentan gen 104 dola. Kounye a m ap tcheke tikè a nan telefòn mwen, m ap moutre nou pri a. Kounye a e nou k pral peye tikè a pou blan, pou blan al wè Liline an avril. olye fevriye 2027. Kounye a, e lè sa a, Liline li menm, l ap wè nou renmen l, alo, epi l ap wè nou renmen blan. M timoun vre m pa ka sot li vre. M timoun vre. Liline ap wè se nou k voye blan ba li. Men Rossy Deronette pa kapab ankò. M pa timoun. M timoun ye vre. M ka Blan an y ap ede w, men fò sispann pale. Non, sa w di a. Mwen fon lòt bagay pou w la. Mwen, non, m pa joure non. Ou di m timoun nan. Sa w di a. Non, timoun nan se yon blag. M timoun vre. Non, se yon blag. M pa timoun vre. Non, ou pa timoun. Mwen di a ke m pa timoun vre. M ka soti. M ka soti pou kò m vre. Se yon blag, se yon blag. M pa soti pou kò m. Tande, moun yo ap voye w ale. Men fò w di moun yo padon, fò w mande yo padon. M pa joure moun yo. Non, talè w joure yo. Talè w joure ou di moun TikTok, moun YouTube. Non, m di konsa. Moun TikTok e pou mwen yo ye. Moun TikTok e pou mwen ye. Nan te mèt, nan te mèt. Nan te mèt. Pa vre? Moun nan te mèt yo pou mwen. Moun TikTok yo pou mwen. Moun yo pa joure, moun yo pa pale m mal. E pawòl kochon yo pale a, moun yo ap pale a, moun yo di m di site misye, non fi a. M pa site non fi a pou. Kòman? M pa konprann. M pa site non fi a pou. Sa di blan? M di m ak gate bagay a tout, menm a tout magi. Non, blan, e pa vre. Ba yo, ba yo pap gate. Men sa m te di, an, lakay, lakay ou a. Non, ba yo pap gate blan, relax. Ok, a 7 è blan, a 7 è. Ok, a 7 è, n ap fè yon, kòman, maraton pou ou, pou moun yo peye tikè. So, moun k ap pale anpil yo blan, ou deja konnen yo pa genyen. So, moun ki vle dola, y ap bay li. Pita m ap bay telefòn nan, e n ap ranmase kòb tikè a pou blan, e m ap achte tikè a an avril, m ap mennen blan al wè fiyanse l. That's it. Ok? Dakò. E nou genyen. Yo fini? Gon moun ki di, m kwè Estève, Estève, gade, Estève, Li di wi. Èske se Estève? E wi. Li rele w. Estevenson, Estevenson Dessalines. Li rele w la. Estevenson Dessalines di se pa an ven ou fè yo. Ban m mete, ban m mete, ban m mete, ok, Esteven mete l pou ou, pou w ka wè li. Esteven di konsa, bagay blan ak Liline, ou fè plis ke 50 000 dola. Oh! Tout bagay sa Esteven? 50 000? Mesye, men m pa ta pral travay Esteven. Si m ta fè 50 000 dola nan YouTube, monchè, m pa ta pral travay non. E sa l di wi. M pa t ap benyen leve bonè non. Ban m mete sa yo pou Esteven. M mete, m poste l pou Esteven, li di pa gen pwoblèm non, Misisini, fòk ou sipòte dam nan. Kòb w ap fè a li menm e blan. Non monchè pa gen kòb non frè m. Esteven, si m t ap fè kòb monchè m pa t ap leve bonè m al travay non apa. M gen nenpòt 2 zan, non sèlman m te fè 2 zan. Esteven, bon e konsa bagay yo sipoze ye paske pa bliye Esteven se yon fanatik li ye, li ka pa konn bagay yo. Men lè l ekri konsa fò m ka eksplike l bagay yo. Esteven monchè, m te fè 2 zan. M te fè 2 zan, ki vle di 2 zan avan 2026, m pa lage blan a Liline. Youn. Epi, on lè m mennen blan ale Sendomeng, lè m tounen moun yo di e pa vre m pa t al a blan Sendomeng. Sa k fè sa paske m al a blan, m kenbe bagay low profile. Liline ap koute m la. Talè. Tout moun te kontan wè. Liline ap koute m la tou, si l ap koute m l ap wè m p ap bay manti. M fè 2 zan ap mennen blan al wè Liline san m pa poste anyen. Paske si m ta wè yon kòmantè konsa, m pa pale sou li, ki vle di sa w di a se verite. Menm lè m konnen n ap fè blag, men lè yon moun gade l anba, li ka panse se verite. M ka konprann ou ka fè yon blag. Men si m ap fè 50 000 an, poukisa pou m ta oblije leve bonè pou m al travay, epi pou m, you know, m t ap rete nan YouTube menm jan ak tout moun. Ou kwè tout moun se esklav YouTube yo fè? Paske yo viv de li. Mwen m pa viv de li. So now, m fè 2 zan, brother. Aprè lè tout premye monte yo, m fè 2 zan, m mennen blan, depanse lajan, mennen blan al wè Liline san m pa mete yo sou YouTube. Moun sa yo pa dòmi vre non. E te nan telefòn. Talè blan. E te nan telefòn moun ap pale. So, moun ki anba live la ki abitye avè m, ekri se vre pou mwen silvouplè. Pou sèvitè a ka wè. E depi w wè misye rele m Isini, ok, se paske l konnen se zanmi TikTok, se zanmi YouTube, but sa ka rive, li gen dwa fè li, li gen dwa ekri l an blag, epi moun yo, yo pran l serye. Ou konprann? So, m pa menm konn kiyè m retire bagay sa non, Bondye. M pa konn kiyè m retire l back non. M pa konn kiyè pou m retire l back non, blan. Kiyè pou m retire l? Gad on mirak. Ok. So, ou konprann Stevenson. Ok, di bagay yo pa fasil konsa. Ok? So, now, a 7 è Stevenson, m ta swete pou Steven? Yeah, Stevenson Dessalines. M ta swete a 7 è, premye moun ki bay, ok, pou blan, se ou menm. M pa konn si e Chili w ap viv, si e Brezil. Ok? E sa m pa konnen. Sa se blan pou mande Stevenson. Ban m gade. M mete l pou ou. Èske Isini, èske w ede Liline peye kay la? Ah! Sa se yon gwo kesyon wi! Sa l di a ye? Misye poze yon gwo kesyon. Sa a li menm se Liline pou l mande blan èske nou ede l peye kay la. Sa nou pa ka, sa rele pèsonèl. Ah! E sa m fè avè w la? Men misye di. Misye di. M pa ka di. So, kounya la. Misye di bon pawòl pou mwen. Misye ekri bon pawòl wi blan. Ah! Wi. E tout moun. Ou renmen yon fanm pou pa pale l mal. Ou renmen yon fanm pou pa pale l mal. Sa misye di a e vre. Yes. Kounya la, nou pral fè yon live a 7 è. Pa pale fanm nan mal vre. A 7 è. E frè m ou ye. Talè blan, kite m fini monchè. A 7 è, n ap ranmase yon kòb pou blan peye tikè davyon. Pou m al mennen l an avril. Wè m gon semèn vakans la, nou te sipoze mennen w. Wi. M te bay detay. Kounye a a 7 è, wi, a 7 è, Mèsi. Robenson. Eberson, mèsi, Eberson. Eberson, mèsi, ale frè m. Ou pale bon pawòl pou mwen. M pa t wè moun TikTok, moun bagay sa yo. Robenson, ok, mete, paske w konnen, tout bagay sipoze transparan. Si nou ka fè sakrifis pou nou moute sou live la, se paske nou atann Deronette p ap ba nou manti. M fè w pou mwen vre. Wè m mete kesyon Robenson Gabriel Soleil la. Èske ou toujou peye kay la pastè? Blan pral gen 6 an. A Liline? E si sa m pral di a la, se manti m ap fè, Liline p ap janm ban m respè, menm si l ta marye a blan, menm si l ta antre isi. Pa pale lèd avè l. Kite m fin pale, blan, kite m fin pale, monchè. Pou m reponn kesyon Robenson, mwen menm Wesly Deronette, m fè katran ap voye 320 dola bay Liline pou l peye kay. Li pa kenbe anyen nan men l. 320 dola pandan katran. Epi pou menm montaj bagay Blessini mwen kanpe, kounye a se blan, podyab, tanzantan nan ti kòb yo ba li, ti kòb li fè boutèy k ap voye kòb pou fiyanse l. Epi m bezwen 2 kout djòb silvouplè. E m pa ka bay manti hein. M fè 3 zan ap fè l pou Liline. Non, 4 an wi. Yeah, 4 an. Si blan gen 6 an, 1 an, Kala te fon kanpe, se Liline ki t ap degaje, epi aprè 1 an, blan vin kontinye, sa se detay prive, m pa ka ba nou konbyen blan voye. So m bezwen 2 good job silvouplè. M bezwen de gout dlo, 320 dola pandan 4 an. Stevenson, pou moun, paske nou poze kesyon, fò m reponn, sa se pa repwòch, alo, m konnen nou. 320 dola chak mwa. M fè 4 an ap fè l. Non sèlman m fè l pou blan, pa bliye Liline se makomè m, mwen batize youn nan pitit li. Mèsi frè m. Ou fè bagay pou mwen vre, m pa ka ale pou kò m vre, m pa ka you. Ce qui veut dire. Sa a fè a, ma renmen. Gen bagay mwen fè. Robinson Gabriel ban m good job. Mèsi Robinson. Paske gen bagay nou pa konnen. Men kòm nou poze kesyon yo, e Liline pap gen pwoblèm a sa tou. Liline pap gen pwoblèm paske se yon verite, epi se nan moman an tou fòk nou te ede l. Kounye a Liline podyab nou felisite l, li gen ti biznis li, ti restoran li, li degaje l, ok. Bagay yo pa pi mal, nou felisite l pou sa. Men nan moman lè bagay yo te fèk kòmanse a, mwen te, epi ti kò m te bon. Lè m di ti kò m te bon an, ti kò m te bon. Sa k fè ti kò m pa bon, m kwè tout moun ka konprann, si m ta poze kesyon, tout moun t ap gentan reponn, yo di, ou gen pitit ki pral nan kolèj, ou gen pitit ki nan kolèj. Ti kò m te bon. Imajine w pou m pran responsablite pou m voye 320 dola chak mwa pou blan frè m pou kay fiyanse l peye. Epi avèk ti sa Liline ap fè li menm, li degaje l pou l voye pitit li lekòl, pou l fè ti biznis li. Alo? Mèsi Robenson. M ta swete Stevenson ban m good job mwen tou. Kounye a, m te vin kanpe akoz Blessini, se nan moman Blessini ta pral nan kolèj, m di a kòmè, m pa ka fè sa ankò non. Èske n soti de, èske n soti Epi aprè sa, vin gon 1 an, se Liline ki t ap degaje li, l peye ti kay li, voye pitit li lekòl, bay pitit li manje, epi aprè sa, blan vin pran larelèv. Paske nou vin aprann, Trump pa vle Liline antre. E blan yo. Trump bay pwoblèm. Blan yo. Ou konprann? Blan yo ladann tou. Peyi a e peyi blan tou. Ok. So, nou di mèsi a tout moun ki t ap swiv nou avèk atansyon. Silvouplè, a 7 è aswè a, n ap fè yon maraton. N ap fè li nan TikTok, nan YouTube, pou nou wè ki moun ki te ka ede nou peye tikè blan an pou mennen blan Sendomeng an avril, si Dye ve. E se konsa sèlman blan ka ale Sendomeng. Mwen di moun yo mèsi wi. M ap felisite chak grenn moun ki te pataje, chak grenn moun ki follow paj la, ki abòne avèk nou. Abòne! A 7 è egzakteman. Blan, pran mikwo a pou kòmanse di moun yo mèsi. Paske. Mwen di ou mèsi, Letènèl mwen di ou mèsi. Mwen di ou mèsi, Letènèl mwen di ou mèsi. Mwen di ou mèsi, Etènèl mwen di ou mèsi wi. Mwen di ou mèsi, moun ki t ap fè pou mwen. E sou YouTube wi la. YouTube? Yeah. E di moun YouTube, Seyè moun YouTube yo. Moun YouTube yo, Seyè moun YouTube yo. E moun YouTube yo, Seyè moun YouTube yo. E di moun yo, Seyè moun YouTube yo. E moun YouTube yo, Seyè m a di w mèsi. M a di w mèsi, Seyè m a di w mèsi. M a di w mèsi, m pa ka soti pou kò mwen. M a di w mèsi, e m a di YouTube yo. E moun YouTube yo, Seyè moun YouTube yo. Moun YouTube yo, mèsi Seyè mèsi. M a di w mèsi, Seyè m a di w mèsi. M a di w mèsi, Seyè m a di w mèsi. M a di w mèsi, Seyè m a di w mèsi. M a di w mèsi, Seyè m a di w mèsi. Moun YouTube yo, m a di w mèsi, Seyè mwen. M a di w mèsi, Seyè m a di w mèsi. M a di w mèsi, m ap priye pou nou, Seyè. M a di w mèsi, Seyè, m ap priye pou nou. M a di w mèsi, Seyè, mwen di w mèsi, moun Itobi o. M a di w mèsi, Seyè, m a di w mèsi. Seyè, moun Itobi yo devan w, Letènèl. Mwen, sa moun yo ap fè pou mwen, moun Itob. M renmen w anpil, m renmen w anpil, Leseyè, men m devan w, Letènèl. Mwen mete tonb yo nan men w, Letènèl. Letènèl, moun yo pale byen pou mwen, Letènèl. Mwen YouTube, YouTube, fini. Yeah, YouTube. Moun YouTube yo, M di w mèsi anpil, m priye pou nou, Letènèl. Li gen talè wi. M priye pou nou, Letènèl. Moun YouTube yo, m priye pou nou anpil, Letènèl. Men yo nan men w, Letènèl. M priye anpil pou nou, Letènèl. Letènèl, men moun yo devan w, moun YouTube yo nan men w, Letènèl. Men tout sa yo nan men w. Moun ap pale tout nan nwit nan YouTube. E vre moun ap kouri sini, e sini fè menm jan avè yo. Letènèl, moun yo kraze kò yo e YouTube tout nan nwit, ni minwi. M ap ouvè telefòn mwen wè moun yo ap pale nan telefòn mwen. E moun YouTube yo pale anpil. Mèsi anpil. Moun YouTube yo mwen renmen anpil tou, moun yo pale anpil. E ke sa moun yo bezwen sini antre ladan e ke sa tou. Koulye a, moun yo pale byen. Sa moun yo di a, ale jwenn, ale voye lèt ale. Moun ki gen lèt, voye ale. Ale jwenn, ale nan kot, pale avè yo. Tout bagay sa yo, moun yo pale moun byen, moun yo pale byen, moun yo pale byen. Moun ki gen papye nan men ale nan kot, ale nan tout bagay sa yo. Ou gen lisans, lè lisans ou fini, ale chanje lisans la. Lè leta pa pran nou, pa bwè nan lari, pa fè ensidan nan machin nou, lè polis yo pa arete w, lè blan yo pa arete w. Letènèl, men nan men w, moun yo pale byen. Letènèl, moun yo nan men w, yo byen avè nou. Amèn. N ap di tout zanmi, kòm mwen di nou a 7 è, a 7 è n ap fè yon maraton pou blan, pou nou achte tikè davyon pou blan. E n ap di tout zanmi ki te pale byen, nou di w mèsi. Tout zanmi ki te ekri mal, nou di w mèsi. Tout zanmi ki t ap mete pase genyen, nou di w mèsi. Talè. E chante mwen chante. Gras, gras, ba Seyè. Gras, gras, ba Seyè pou nou. Gras, gras, moun TikTok. YouTube. YouTube. Gras, moun YouTube yo, an chante pou nou. Moun YouTube yo, an chante pou nou, Seyè. Pou nou. Ok. Blan, a 7 è n ap moute. N ap di mèsi a tout zanmi ki follow paj la, tout zanmi ki abòne avèk chanèl la. A 7 è egzakteman n ap moute pou tout zanmi ki ta vle. Pou tout zanmi ki ta vle, tout zanmi ki konprann tout sa m sot di yo, ki ta vle, olye fevriye 2027, pou n ta mennen towo a al wè fiyanse li Liline, n ap gen chans pou nou patisipe nan maraton an n ap fè pou blan a 7 è egzakteman. Ok. Mèsi a tout zanmi ki te branche, ou menm ki te follow oubyen abòne avèk chanèl sa, nou di w mèsi. Abòne, abòne tout moun yo. Ki abòne deja, nou di w mèsi. E ou menm k ap fè sa kounya, nou di w mèsi. A plus tard, bye bye.